Et on a présenté Marc-Élie Nelson. On a donné trois noms au président. Et derrière ça, on a remis ce projet d'extension du crédit, ok, à tous les jeunes, et la question du crédit étudiant. Nou di prezidan, men pwogram ke nou menm, si nou te la, nou ta fè, nou ta renmen ke fè pwogram lan. Prezidan an mande twa dosye, nou remèt li twa dosye, et il m'a appelé un matin pour me dire, parmi les trois dossiers, il retient le nom de Chessel. Men nan kredi nan tout peyi a, ou jwenn pa w la ou menm. Men lòt moun pa jwenn anyen prèske. Sa vle di pwojè, objektif ou te genyen pou tout moun jwenn nan, ou jwenn lo pa w la, ou moute estrikti pa w, ou moute biznis ou eksetera, men lòt moun pa jwenn anyen. Kisa yon moun, yon jèn Gonayiv ki nan AAA jodi a, ki te toujou kwè gen posiblite pou kredi bay, pa w la, ou pran ti pa w la, epi kounye a tout lòt moun pa jwenn anyen. Kisa w ka di moun sa yo la aswè a la? Lè w prezante l konsa, m pran ti pa m lan, se konkou m pa t gen kapasite de kredi. M ap fè kredi depi 2000. Non, men e bèl trafik denfliyans ke l ye. Tann mwen. M ap prete kòb depi 2000. Nan ona? Nan toutes les banques de la place. Non, ona. Ona se premye fwa ke m prete. Ok. M ap prete kòb nan peyi a dans toutes les banques de la place. E si moun ki konn Gonayiv la k ap tande m, m se premye moun. Ou wè m ap pale de 2000, an 1995, m ofisye, an 1993, j'étais officier de l'armée ki monte pwòp biznis mwen, ki te La Chandelle, ki te sou Gran Ri Gonayiv, apre nou travèse l. Depi lè sa a m ap prete kòb labank. Donk lè mwen rive ke mwen menm jodi a, ebyen, nou aplike nou jwenn yon kredi, m pa bezwen nan ona, m pa bezwen senatè Youri Latortue. Youri Latortue gen kapasite de kredi e Youri Latortue nan kesyon de kredi, li gen konfyans tout bank yo. Paske mwen peye kredi m. Mwen leve konsa e mwen fè l konsa. Èske w pa panse se trafik denfliyans? Ou jwenn kòb sa a yon fasilite Non, men trafik denfliyans vle di kisa? Fò nou defini mo a, paske gen moun k ap tande pa konnen. Trafik denfliyans, se lè yon moun rive, li jwe enfliyans li pou l jwenn yon bagay. E pa sa w fè? Non. Ona pou, ona ou pa t ap janm jwenn, non. Si ou panse si w te Youri Latortue senp konsa w t ap jwenn li nan lona? Si m t ap jwenn li? Gade. Raple moun yo konbyen chif, konbyen kòb ou prete nan ona? 70 milyon goud. M gen kapasite m te prete 2, 3 milyon dola wi. Poukisa mwen menm lòt moun pa ka jwenn li? Non, paske ou pa gen kolateral. Non, paske moun sa yo pa Youri Latortue, monchè. Ekout frè, li pa konsa. Non. Non, men si w, gade, ou wè si w di sa konsa. Valè jèn, valè jèn, bon. Ou wè si w di sa, ou gon inyorans total de sa k kredi. Je suis un ignorant. Non. Kite m fè yon ti reponn. Si w di sa. Mwen son inyoran. Non. M pa di w se inyoran. Non, pa konfonn mo yo. J'ai dit que tu as. Non, men m aksepte. Non, tu as une ignorance totale de la question de crédit. Mwen genyen, jisteman. Le crédit, c'est ta capacité de rembourser. Le crédit, c'est le collatéral que tu peux donner. Konbyen moun ki ka ranbouse ki pa ka jwenn? Yo anpil. Konbyen moun ki ka ranbouse ki pa jwenn? Wi, wi, Latortue. Yo anpil, gen moun ki sòlvab, ki si yo prete lajan yon kote, y ap remèt lajan an. Gen anpil moun ki kredib. Si yo di, paske imajine w gen yon bann jèn k al nan 64 la la, k al lakay ou. Yo vin mande w èd pou yo kapab jwenn yon ti kredi. Men ou se Youri Latortue. Ou se senatè de la Repiblik, menm jan gen yon senatè ki te di konsa ke li prete 750 mil dola nan FDI pou louvri, se paske se ou. Ou vle m reponn kounye a? Ok. Ou wè kredi, c'est ta capacité à construire le crédit. Ou wè Ozetazini, ou wè si w parèt, depi w parèt. Non, la on est en Haïti. Non. Non, ann ret ann Ayiti a la, paske reyalite yo pa menm. Frè m, kite m pale w. Pa kouri al nan Etazini. Men frè m, e poutèt sa m te kite w pale, kite m pale. Enben ok. Tu vois, le crédit, c'est la capacité à construire le crédit. Ou wè jodi a, ou te mèt ap konstwi, ou te mèt ap fè nenpòt ki bagay, ou te mèt gen kòb, si kredi w pa bon, yo p ap prete w kòb. La, le crédit, c'est la confiance en premier. Dezyèmman, en Haïti, c'est la capacité à répondre au crédit. Anpil moun gen dwa di w, wi, m ka, gen anpil, gen moun ki rive kote m, yo di m, senatè, m ta bezwen prete 100 mil goud. M prete w 100 mil, yo di m ka remèt ou l. Enben, valè konbyen fwa w di apre yo pa janm remèt li? Se pa nan bouch yo pale de kredi. Non, sa, e bay estrikti politik, non, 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 li bon kou. Men e pa de sa n ap pale, non, valè moun ki, valè moun ki pèdi kredi yo labank. Valè moun ki pèdi kredi yo labank. Ou pa admèt ke se enfliyans ou kòm senatè ki fè w jwenn 70 milyon nan ona? M pa bezwen, gade, m pote plis pou Sena a ke l pote pou Youri Latortue. Youri Latortue pote plis pou Sena de la Repiblik la ke l pote pou Youri. Ah bon? Wi. Sa se yon nouvèl. Wi, paske an 2012, j'étais au Sénat, epi m deside ke mwen menm m pral fè doktora m, m pral aprann. M pa t di l sa m te genyen an te kont non. M ap fòme tèt mwen. E jodi a, kapasite ke m genyen, ke m ka fè de dosye, li pa senp non, li pa yon bagay ki sot nan syèl non. Donk, ce que je te dis, Guerrier, kapasite pou konstwi kredi, li baze sur la confiance, li baze sur onètete w, e l baze sou kapasite de kolateral ou. Paske labank lan, lè l prete w yon kòb, lè labank prete w yon kòb, li prete w yon milyon dola, se paske li wè ou gen yon kapasite oubyen li mete an kolateral yon lòt byen ki depase valè sa a. Sou ki baz ona prete w 70 milyon de goud? Sou ki baz li prete? Sur la base de l'évaluation de la propriété. De pwopriyete ke w genyen? De pwopriyete ki, jodi a, konstitye fèm lan. Ok. E jodi a la li evalye l, li gade l, e piske jodi a, antretan lwa Trump, ou gen dwa achte yon pwopriyete 25 goud, an 70, jodi a li vo yon milyon dola. Èske w gen de pwòch ou tou ki te prete kòb dan Lona? Non, m pa t gen de pwòch mwen. Sa vle di nan fanmi Latòti an se sèl ou menm? Non, se sèl mwen menm, epi m pral di w, ou te pale talè a de manm AAA. Voilà ce que nous avons fait. Lè nou parèt lòt bò a, au niveau de ona, la première chose ke nou te fè e ke nou konstwi, ke nou monte, c'est le crédit, Kredi Fanm. Kredi Fanm, se yon pwogram ke nou monte e ke nou remèt direktè jeneral la pou ke li menm li mete kredi aksesib aux femmes. De 25 000 goud. Chesnel pap dakò sa. Sa se pwojè pa l li ye. Non, non, e pa vre. Li pa ka di w sa. Mande l pou wè. L ap tande m la. Al mande l. Wi, l ap tande la. Wi, mande l kiyès ki pale l de Kredi Fanm. Non, l ap tande la. Ok? Mande l kiyès ki te di l. Sa m di w, l ap tande la. E pa menm mwen non. Se yon moun nan ekip. Mande l kiyès ki te di sa. Mentnan, mwen panse ke lè mwen menm mwen rive nou mete Kredi Fanm, la dènyè, la dezyèm choz ke nou fè, e nou te gen tout lèt yo, nou panse ke, pa egzanp, o Kanada, kesyon de sekirite sosyal, les caisses d'épargne et de crédit constituent le moteur du développement au Canada. Etan done ke nou te wè LONA jan l te ye a, nou te sigjere o direktè jeneral pou ke gen youn nan ekip sa yo ki vin reyevalye LONA e reoryante l dans le fonctionnement comme les caisses maintenant de d'épargne et de crédit en France ou au Canada. E ki gen youn ki Senegal tou ki fonksyone byen. Nou ekri l, malerezman, pwojè sa ke nou ekri l, direktè jeneral la te trè favorab. Mesye yo te gen pou l vini, yo te gon travay y ap fè Senegal, e antretan yo vin pa vini, e antretan il y a eu la discorde. Sepandan, tout moun wè o nivo d'Haïti en Action, nou te genyen les coordonnateurs communaux et les coordonnateurs départementaux. Nou te kòmanse pa les coordonnateurs départementaux. Pou prete kòb nan LONA, fò ke anvan ke ou te nan LONA, fò ke ou te konn peye, fòk gon pwosedi. E pwosedi sa a te mande aske chak kowòdonatè depatmantal nou, yo te enskri nan pwosedi la. E m pral di w, si se te enfliyans, yo t ap jwenn li apre yon mwa. Kowòdonatè depatmantal nou yo fè 6 a 7 mwa pou ke premyèman, yo arive konplete nonb dane ke yo te manke yo, dizon, anviwon 1 an, yo konplete nonb de mwa ke yo te mande a, pou ke yo rantre, yo mete ajou dosye yo nan LONA, e yo tout fè demann. E demand lan te an kou pandan ke pati a deside ke li p ap ale nan direksyon sa ankò. E a pati de se moman, tou lè kowòdonatè depatmanto yo retire dosye yo e yo di yo menm a pati de se moman yo pa nan kredi ankò. Radio Mega. Bon, antouka, e. Donk, se ki è trè enpòtan pou m montre w ke lè nou menm nou te rive lòt bò a, nou te enskri nou pou n sipòte gouvèneman an nan yon kad don plan ke nou menm, si nou te la, men kisa nou ta pral fè. E nou menm nou te, m pral di w, lè ou nan opozisyon, ou nan opozisyon. Men lè w nan gouvènman, fò w asime. Fò w asime ke w nan gouvènman, wi. Fò w mete lòd, sekirite, bay moun travay. Nou ka fè l tou. E Guerrier, si jodi a, nou menm, nou rive o pouvwa, n ap asime pouvwa a. N ap asime l, n ap konnen gon responsablite nou genyen pou nou mete lòd, pou nou bay moun travay, epi pou nou di ke nous avons charge, nou p ap kouri pou chaj la. Non, men ou te nan pouvwa deja, ou te nan pouvwa sou Martelly, ou te nan. A quel niveau? Kòm konseye? Je ne sais pas, men ou te nan pouvwa. Le conseiller exécute. Ok, konseye, konseye, èske le konseye pa nan pouvwa? Non, non, konseye pa nan pouvwa. Konseye pa nan pouvwa. Ou pa konn sa? M ta renmen, m ta renmen w lè w konseye pou di w te nan pouvwa. An konseye pa nan pouvwa? Non, konseye pa nan pouvwa. Men debi Jovenel la ou pa t ladann? Écoute, hein? Debi Jovenel la ou pa t anndan pouvwa a? Debi Jovenel la? Oh! Ou in? J'étais président du Sénat et un allié du président. E mwen menm mwen kite prezidan paske jisteman, Piske m konnen m te anndan pouvwa, mwen di prezidan an, nous allons gouverner ansanm kòm manm d'un parti politique allié e nou pral avanse ansanm. Epi, lè m kanpe, prezidan an, li menm, li di m ke an nou regle bagay kesyon elektrik la. Mwen byen kontan ke prezidan an pral regle kesyon kouran. Mwen te fè pwomès la avèk prezidan an. Prezidan an di m ke se kòb li pa genyen, Youri. Si l te gen kòb, li t ap fè l. Nou reflechi, nou wè ke se revize pou n revize kontra elektrisite yo. Mwen menm lè sa a, mwen pran tout majorite a, tout Sena a, menm lopozisyon, yo vote pou ke yo revize kontra yo. Nou remèt li bay prezidan an. Prezidan an di dan 3 mwa, l ap revize kontra yo e n ap redui l de 185 milyon dola a 125 milyon dola. N ap gen yon diferans de 60 milyon dola k ap pèmèt nou konstwi rezo a. Epi prezidan an pran rezolisyon an, li gade m, li ri, li pa fè anyen. Ebyen, mwen te konn panse ke m te nan pouvwa a, mwen te panse ke m te ka aji pou m chanje, mwen pa kapab. E depi lè sa a, m di prezidan, atansyon, mwen pa parèt la a pou m ap vin fè pantalon bèl jwè, bèl jwè bèl pantalon. Mwen parèt pou m chanje bagay yo. Sa w te di a, m te kwè ladan l. E dayè, mwen te di w se avè w m annafè, m pa annafè a PHTK. Si jodi a, nan la kesyon d'elektrisite, ou fè sa, lè p ap gen kouran, m p ap kanpe bò kote w non. Men èske w pa panse kòmsi ofinal ou fè sa twòp, kòmsi m ta di w mouvman chanje a? Bon, m p ap gade Jean Bertrand Aristide, ou te ofisye, pa egzanp, se te plis ke nòmal. W ap travay nan Palè Nasyonal, il y a un président de la République, gen de moun ki di w ou te nan Lavalas, mwen m pa janm kwè sa. Ou te yon ofisye, w ap travay nan palè, se plis ke nòmal, sa nòmal, sa m pa bezwen gade sa. Ou pa oblije Lavalas pou w ap travay nan Palè Nasyonal, sa se plis ke nòmal. O mwen m apresye ke w konprann sa. Radio Mega. M apresye ke w konprann li konsa. Gen anpil moun ki pa konprann li konsa. Non, li klè, moun ap mete sa ladan l. Tu as une exception. Men, m toujou konsa, ou wè pou w gade lapawòl konsa. Men m dwa de repons se si moun nan vle m ba li l. Ou wè esepsyon nou ye nèt. Wi. Ou siseptik. Ann ale. Wi, pa gen pwoblèm, n ap kontinye. Ou te nan Mirlande Manigat, ou kite Mirlande Manigat, epi pap, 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 w al nan Michel Martelly. Epi ou kite Michel Martelly, bon, se menm estrikti an. Non, sa se. Non, se menm estrikti an, PHTK. Non, atann mwen yon minit. Ban m fini nèt epi w ap tou fè yon bagay. Non, ou pale de chanje. Donk, ou pale de Mirlande Manigat a Martelly. A Martelly. Sa se yon. Ou konprann? Epi kounye a la menm, ou fè liy nan, ok, etsetera. Apre sa, Jovenel vini sou PHTK, ou di w pa nan PHTK, ou di m li plizyè fwa, ou te di l nan Signal. Se nan Jovenel Moïse, w al jwenn Jovenel, Jovenel Moïse. Jodi a, ou kite Jovenel, ou al an opozisyon anfas Jovenel. Il y a eu un manque de stabilité selon plus d'un. E eksplike n kòmsi poukisa w vole konsa, ou vole pap, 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 sa w ap chache? Ou wè, refleksyon sa yo, se yo k antere Ayiti, wi. Boukante lapawòl. Stil de refleksyon w fè la. Ou wè lè yon bagay pa bon, ou pa ret ladan l. Ah, ok, m konprann. Ou wè lè yon bagay rive yon kote ke. Sa vle di Milan Maniga pa t bon? Tann mwen, tann mwen. Milan Maniga, m pral esplike w sa k pase. Non, e selon repons ou an ki fè m retounen a sa. Ou wè lè w rive yon kote epi w wè bagay la pa bon, ou pa rete ladan l. Paske sa w di popilasyon se sa k pou fèt, si l pa fèt ou pa ka rete. Boukante lapawòl. E mwen panse ke jodi a, mwen vin chanje abitid de kase fèy kouvri sa. Nèg la nan rejim lan, rejim la ap tchwe moun, rejim la ap bat moun, l ap fè ti kòb li epi l poze. La kesyon de Mirlande Manigat fò m byen esplike l, paske mwen panse ke a chak fwa ou vin a kesyon sa, sa fè petèt la twazyèm fwa ke w poze m kesyon. Non, dezyèm fwa. Ah bon. Ou wè memwa w fò asire, kòm òm politik fò asire ke ou gon stabilite ladan l. Se de fwa. Wè, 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 wè. Non, gon stabilite pou gen. Se de. Mwen kontinye. Ou wè jan w kontan. Wè, wè, wè. Ou jovyal. Avè twa fwa ou poze m li. M ap reprann de fwa. Paske se yon kesyon a chak fwa moun poze m li epi yo di kole Youri konsa poze misye kesyon sa. Bon, mwen menm, mwen panse ke. Non, paske anpil moun wè nan ou yon kameleyon, kòmsi w ap chanje, eksetera. Wè, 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 wè jan w li, wè jan w li. Monchè, ou gon devyans, ou gon devyans pou ke ou eseye fè character assassination avè m, men l p ap pase. Laisse-moi te dire. Non, pa fè sa. Laisse-moi te dire. Se paske an Ayiti, se moun yo k asasinen tèt yo. Se sa. Se paske isi nou pa gen. Paske se jan w prezante tèt ou a, se konsa sosyete a wè w. Se sa. Se paske nou pa gen jounalis denvestigasyon isi. E m konprann. Nèg yo, jounalis yo rete nan yon nivo, yo pa fè envestigasyon. Ou pa vrèman gen jounalis. Pou nèg pa touye yo nan lari a. Hein? Pou nèg pa touye yo tou. Bon, e pa m ap fè envestigasyon, yo pa touye m. Ou pa genyen de jounalis. Ou gen konpayi sekirite, ou achte zam avèk yon fasilite, ou gen tout afè w nan men w. Bon, se pa mwen sèlman. Bon, w ap vin la, ou gen nenpòt 6, 7 nèg avè w. E pa sèlman mwen gen, Mario Vieux genyen, e lòt. Non, men Mario Vieux pa nan ankèt. Li pa nan ankèt? Li pa nan envestigasyon. Mwen menm m pa t janm nan ankèt non, e mwen ki antre nan ankèt wi. Eben sa m di w li pa ladann li menm, ou menm ou ladann. Gen anpil lòt moun k antre. M pa kwè ensekirite k fè moun pa antre nan ankèt. Lachte fè anpil moun pa antre nan ankèt nan peyi a. Lachte, sitiyasyon pou yo aksepte, pou yo konfòme yo a sa k gen la. Menm si w poko janm gen yon ankèt ki ke moun sosyete a wè yo klè. Oh, Petro Karibe? Petro Karibe pi gwo ankèt ke m fè. Non, men on te considère comme fils légitime de Petro Caribe. Kòman? Yo konsidere w kòm pitit Petro Caribe. Men écoute, je parle d'enquête. Non, e sa m di w, li fasil pou fè l paske ou nan Petro Caribe. Kòman m nan Petro Caribe a? Oh. Ou bliye sa? Radio Mega. Raple m non. Premye lajan, premyè rezolisyon yo pran an, ou te la wi. M te la kibò? Oh, an 2008. Wi, men m te la kibò? Ou te nan Sena a. Wi, m te nan opozisyon. Ou te nan Sena a. Se pa mwen ki pran rezolisyon an. Non men pa bliye. Ou dayè se youn nan moun ki bay madan Pierre Louis. Ekoute. Ou jwe ki yo vin chache w pou bay madan Pierre Louis. Non men ban m di w yon bagay. Non, sa vle di ke Youri Latortue se pa un étranger. Men vrèman. De Petro Caribe. Men vrèman, monchè, ekoute. Mwen sot di w gon defyans, gon defyans la. Ou pa ka di mwen pran rezolisyon Petro Caribe, se lekzekitif ki pran l. M pa janm di konsa. J'étais sénateur de l'opposition. Ou te temwen, m ap di, ou temwen de la toute première résolution prise nan kesyon Petro Caribe. Men tout moun temwen. Tout moun temwen. Men ou te yon aktè monchè. M pa, non, m pa t aktè. Dayè ou te menm gen devwa pou te kontwole premye 197 milyon an. Ou kanpe ou gade l. W ap asiste. Jisteman, se paske. W ap asiste 197 milyon ke nèg ap depanse. Se paske ankò, nou pa gen jounalis envestigasyon. Paske le 8 décembre 2008, la première personne qui a convoqué le ministre des Travaux publics, il s'appelle Youri Latortue. Ou pa gen prèv pou sa? Ah, kòman fè pa gen prèv, monchè? Ban mwen, gade l. Ou pa li rapò a? Ou pa li rapò m nan? Non, ou e ou ki ekri l. Non, men tout les preuves. Non, e pa ke mwen ki ekri l. Non, men. J'ai pas fait les preuves. J'ai pas fait les preuves. Epi m panse ke. Fò w vin avèk seyans nan. Non, men m panse ke, m panse ke se pa de moun m ap fè diskisyon, se yon jounalis k ap poze m kesyon. Omwen l ta kite m reponn. Paske la w ap fè du tac au tac avè m, se kankou ou anfas mwen. Men mwen menm, ban m di w. Pa fè sa. Non, men se sa. Paske se yon jounalis ou ye, se pa yon moun ke m ap joure. Se pa yon moun ke. Non, e relans li ye, e relans li ye. Se yon sitiyasyon w ap eseye konnen. Se relans. Le 8 décembre 2008, le sénateur Latortue, président de la commission justice et sécurité, se li k an premye ki konvoke le ministre des travaux publics. Li konvoke l paske yo debloke 80 milyon dola pou achte ekipman CNE e kòb sa a ke yo debloke pou achte ekipman CNE a, li te mal pase. Et que j'étais le président de la commission, le sénateur Benoît était là, tout sénateur, j'ai fait la première convocation. La première convocation. E lè m fin fè premyè konvokasyon an, à partir de ce moment, yo di m ke dans un an, dans un an, ils auront tout le rapport paske kòb la poko fin depanse. Je reviens en 2009. Nou konvoke kounye a pou ke madam Pierre Louis ba nou rapò a. E lè nou mande l rapò a, 3 mwa aprè, li voye yon rapò ke senatè Benoît te kalifye d'album photo. An 2010, lè ke prezidan Préval pran 3 lòt rezolisyon e li tou pwofite de tranbleman de tè la pou l fè pase le plan CIRH, E a CIRH la li mete 18 mwa urgence. Sa vle di ke tout kòb ki pral depanse pandan tan sa a, pa gen appel d'offre. J'étais parmi les trois sénateurs, le sénateur Beauplan, le sénateur Heriveaux et moi-même ki te kanpe, ki te di sa p ap pase. À un certain moment, on a été abandonné par le sénateur Heriveaux. Wi, m sonje Heriveaux avèk Judenel. Nou te 13, 14, li vin chanje e nou pèdi batay la jiskaske m te komèt on enpè lè sa a. M t al rale mikwo a nan bouch senatè prezidan an, m te tèlman fache, j'ai commis un impair. Et après, je me suis excusé auprès du sénateur Bastien. Lè sa, se te lekòl majistrati. Se te lekòl de la magistrature. Donk, en trois fois, j'ai convoqué. En trois fois, j'ai essayé de faire quelque chose. M echwe. Ou konn sa m te di prezidan Martelly? M di prezidan Martelly, nou rive la. Ou konnen ke pi gwo pwoblèm ki genyen aktyèlman ant paleman an, se la kesyon de Petro-Caribe. Rapò ke yo bay yo, yo pa janm vrèman koresponn a sa k depanse. M di prezidan, m ap di w yon bagay, veye sou sa. Paske mwen menm, lè m te rive lòt bò a, m ap gade rapò yo, albòm foto, m ap gade rapò Bellerive yo, y a pwoblèm. Kòm konseye, je l'ai dit. Paske, ou konn sa k te pase Guerrier? Se ke kòb sa a, li te mal oryante depi sou Préval. Radio Mega. L'argent de Petro-Caribe se yon kòb ke Venezuela, atravè la lwa sur le BMPAD, le Bureau de monétisation et des programmes d'aide au développement, se te kòb pou ke Ayiti te konstwi yon pwogram de devlopman. Le prezidan Préval, li te pè kòb la. Yo kòmanse pran premye bato yo nan fen 2006, 2007, e an 2008, lè te gen siklòn nan, te gen 300 milyon dola sur le fon Petro Caribe. E lè sa a, prezidan an te fè yon refleksyon, li te di ke kòb sa a m p ap manyen l, se pou konstwi yon pwogram ki t ap pèmèt nou gen yon mayaj woutye nan le peyi. Men, pa presyon e pa le fè te gen 5 siklòn ki te pase Ana e Ike, le 3 septanm 2008, li debloke les 197 milyon dola. E depi lè sa, se te le mauvais exemple. C'était l'exemple à ne pas suivre. Men tout moun, jiska katòzyèm rezolisyon an, ils ont fait la même chose. Donk, la mauvaise orientation du Fonds Petro-Caribe, se li ki vin mete nou nan tout deriv la. Et c'est pour cela j'ai conclu dans mon rapport que Petro-Caribe, se pa yon kesyon de PHTK, se pa yon kesyon de Préval, c'est un système qui est en place, qui vous prend en charge.